Hello mes amours, hello! Jodi a nou pral fè pen ayisyen. Avan nou antre nan videyo a, nou vle salye w yon fason espesyal. Nou vle di w nou gen yon lanmou ki soti nan Bondye pou ou. Ou ka konprann lanmou sa? Mwen, byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a m pote yon resèt pen pou nou. Pandan ke n ap enjoy nou a intro an, mwen vle salye tout ansyen abone m yo avèk tout nouvo abone m yo. Pa bliye ke mwen gen yon lanmou ki soti nan Bondye pou nou. Mwen espere ke videyo sa se yon videyo ki pral fè w abone a chanèl la si ou poko janm fè sa. Epi pataje l, kite yon kòmantè. An nou antre nan resèt la. Mes amours, pou fè yon pen ayisyen lakay ou, men ki engredyan w ap bezwen. W ap bezwen 3 kòp edmi farin yo fè pen. W ap bezwen 2 teaspoon instant dry yeast or oubyen yon pake. W ap bezwen 2 kiyè sèl. W ap bezwen 2 kiyè sik blan oubyen sik wouj. W ap bezwen 2 kiyè vejetab lwil oliv oubyen 2 kiyè bè. Make sure bè a li glase. Epi w ap bezwen yon kòp edmi dlo tyèd. Kounye a, nou wè tout engredyan n ap bezwen yo. Mwen enstale li pou nou. Kounye a, nou pral antre nan pwosesis la. Kisa w ap fè avan? W ap mete tout engredyan sa yo nan bòl lan, w ap mete farin nan ansanm, epi w ap mete yeast lan ansanm, w ap mete sèl lan, sik lan ansanm, epi w ap mete bè a, w ap rache l ti kal pa ti kal, paske fòk bè a te rache, epi w ap mete l ansanm, epi w ap mete l nan yon resipyan. Ou ka itilize men w oubyen yon resipyan pou ou mache li, paske men w gen tanperati cho, piga bè a vin cho nan men ou. Pandan ke w ap mete yo, w ap mete yo chak separeman, epi w ap mikse yo ansanm. Pandan 6 minit. Apre sa, w ap mete li nan miksè an, epi miksè a ap fin fè rès travay la pou ou. Nou kapab wè kòman li gentan byen bèl nan miksè a. Lè ou fin mikse li, w ap mete li nan yon resipyan, w ap grese resipyan an, w ap mete l ladan li, epi w ap kouvri l avèk yon moso twal, yon fason ke pou li ka vini jan ou bezwen nan, pou li pa kole nan plet lan. An nou kontinye swiv ansanm avèk mwen. Kounye a nou dekouvri l, nou wè kòman li byen bèl. Nou pral mete li sou yon lòt resipyan oubyen sou kontrenè ou, w ap koupe yo moso pa ti moso, epi w ap bezwen yon woulè pou ka woule li, epi nou wè kòman li soti, kòman l byen bèl nan plato a. Epi si w gen ti ze, ou kapab melanje yon ti ze, jòn ze avèk yon ti lèt pou ou pase sou li pou l ka pran yon bèl koulè, oubyen ou spray li avèk yon lwil ki prepare pou sa. Lè ou fin spray li, oubyen lè ou fin pase ti ze a lèt sa sou li, kounye a la, ou pral kouvri li pou yon 10 minit, epi pou l ka vin repran fòm kò li ankò. Apre sa, w ap kouvri li byen kouvri, epi apre sa, lè l fin pran fòm kò li byen, epi w ap mete l anndan fou an pou 25 minit. Se konsa nou gen reyisi avèk yon pen ayisyen. Pa bliye ke lè ou manje lakay ou pi byen manje. Se yon sèl fason ou ka pi byen manje, se lè ou prepare pwòp afè pa w, ou konn sa w te achte a, ou konn sa w prepare a, ou manje avèk fanmi w byen. Pa bliye ke ti videyo sa m pote pou nou, m ap vin ak videyo kote mwen te prepare l pou tèt mwen, epi mwen pote resèt la pou nou avan. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil, mwen espere ke yon sèl fason ke nou kapab sipòte m, se abone avèk chanèl la, like, pataje.